Nou salye laprès, pale ekri televize, nou salye pèp ayisyen an jodi madi ki se 24 desanm 2024 la. Nou di kòdoleyans avèk pèp ayisyen an. Yn fwa ankò, e nou ka di Leta mete yon beny de san anndan peyi a, jodi a 24 desanm, anpil polisye tonbe, anpil jounalis masakre anndan lopital jeneral, tandike chèf gang ki di tèt li minis lan, gang ki di tèt yo konsèy prezidansyèl la, gang ki di tèt li premye minis anndan peyi a. Tout delegasyon sa a, youn pa viktim. Kiyès ki viktim? Polisye, pitit sòrèt parèy nou. Kiyès ki viktim? Ti grenn jounalis nou yo, se yo t viktim. Kiyès ki viktim? Malere, malerèz ke yo te fè al renpe pou rele viv yo, se yo t mouri. Jodi a ki masakre anndan lopital jeneral. Yon sèl bagay m ap di ti mesye ak zam yo. Gang ke yo trete nou gang a sapat. Men mesye, nou konnen byen, se pa polisye yo ki ba nou zam. Menm si nou konnen gen polisye ki nan trafik dògàn avèk nou, gen polisye ki chwazi vann nou bal. Men gen malere nou wè k ap riske vi yo pou yo ta wè si yo ta mete sekirite nan peyi a antanke polisye. M pa kwè se yo ki ta merite lanmò a jodi a. Gen polisye ki konn pote sak bal ba nou nan geto a. Poukisa lè yo pot sak bal ba nou, nou pa tou anlve yo, nou pa tou ba yo sa yo merite? Men jodi a, ti grenn polisye ki la pou l bay sèvis, pwoteje e sèvi, ki la pou l bò kote popilasyon an, lè l vle fè ti djòb li vrèman vre, se li w chwazi touye. Jodi a, èske nou santi nou alèz pou n ap pase yon 24 desanm, pou n fè yon dividal kriminalite konsa jodi a nan lopital jeneral, dèske yo di yo vle rekipere lopital jeneral? E m konnen gang a vès yo pa t ap ka fè anyen. Gang a vès yo se foulay ke yo t ap fè. Men nou konnen yo t ap fè foulay. Nou pa bezwen pou n t ap touye jounalis jodi a la. Lè m gade m wè Jimmy, Jimmy asasine, ki se youn nan jounalis moun Afè Bon TV, divès lòt jounalis asasine, masakre. Kiyès ki sanble w? Se menm jounalis sa t sanble w. Se menm pitit manman w, pitit papa w, pitit frè w, sè w ki nan jounalis la. Ou pa jwenn pitit Boulos, pitit Akra, pitit Meuz nan jounalis. Se frè w ki nan jounalis. Ki nan medya. Se frè w ki nan medya. Jodi a, èske pitit Boulos nan lapolis? Non. Jodi a, moun ki masakre a, se polisye t sanble w la. Se li w chwazi masakre. Jodi a, Arab p ap janm aplodi avèk nou, mesye. Arab p ap janm asepte pou l ap bat bwavo lè nou fè krim sa yo. M ap mande nou, èske n pa gen konsyans? Nou konn vrè èlmi nou an. Nou konn èlmi nou an, nou konn moun ki konn pote bal ba nou. Nou konn moun ki mete nou nan sa nou ye a, mesye. Nou pa janm atake youn ladan yo, non. Vwala ke vrèman èlmi nou an, se yo ki nome tèt yo minis. Vrèman èlmi nou an, se yo ki nome tèt yo sekretè deta. Se yo ki nome tèt yo krèy prezidansyèl. Tandiske jodi a, kòdoleyans ak pèp ayisyen an. Pou yn fwa ankò, yon lòt gwo masak, yon lòt jenosid fèt anndan peyi a. Gwo jou 24 desanm 2024 la. Yon lòt beny de san pou moun k ap masakre nan katye popilè yo, nan Bèlè, Lasalin, tout kote. Jodi a gwo 24 desanm pou n fè yon jenosid anndan lopital jeneral. Jodi a m pa ta gen pwoblèm si m te wè se menm gang ki di tèt li minis lan nou te kenbe an otaj. M pa ta gen pwoblèm si m te wè se menm gang ki di tèt yo CPC yo nou te kenbe an otaj. Nou t ap delibere peyi a mesye. Men jodi a kiyès nou ka masakre? Menm moun ki sanble w. Menm moun ki sanble w, ki te ka frè w, ki te ka sè w. Se li w masakre jodi a. Jodi a m ap di kòdoleyans avèk popilasyon ayisyèn nan. Dlo p ap janm fin seche nan je nou. Toutotan nou pa pran desten nou an men. Pou n di non fòk sa sese. Pou n pran desten nou an men. Pou n di non fòk wobinèt sa fini. Fèmen wobinèt la, fèmen vàn san an. Se ou k pou pran desizyon an men pou fèmen vàn nan. Paske vàn nan n konn kiyès ki mete l. Se oligat siwolibanè yo, fo politisyen tradisyonèl yo, se yo k mete l. Ane 2024 la, pa gen youn nan politichen yo ki viktim. Pa gen youn nan gang a vès yo ki viktim. Sèlman lapopilasyon ayisyèn. M pwofite pou m di nou jwaye Nowèl. Jwaye Nowèl nan san. Jwaye Nowèl nan dèy ke nou mete nan je popilasyon an. Antanke gang a sapat. Se nou yo rele gang a sapat. Men kiyès ou teworize? Moun ki sanble w. Moun ki sanble w. Se èlmi n ap kreye pi plis mesye. Pase lè w touye yon polisye, gwo jou 24 desanm, konbyen milye de moun ou met nan ensekirite? Lè w touye yon frè w ki nan medya, konbyen milye de moun ou mete nan plis toumant? Pase yon grenn jounalis ou pa konn ki fanmi ki te sou kont li. Yon grenn polisye ou pa konn ki fanmi ki te sou kont li. Nou konnen tout sa Arab di yo pral dedi l. M pa atake pèsòn. Men jodi a, m di kòdoleyans a tout fanmi viktim anndan lopital jeneral yo. Kòdoleyans ak tout Ayisyen, paske fò w pa ta Ayisyen pou sa pa ta endinye w, pou sa pa ta touche kè w, lè w gade pou wè frè w, sè w k ap benyen nan san. anndan lopital jeneral jodi 24 desanm 2024 la. Mèsi tout moun.